Bonjou oubyen bonswa, pastè nou. Paske pou kote ke nou ye jodi a la, li deja fè 1 è de laprèmidi. E jodi a, se te yon reyèl plèzi pou nou te kapab salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Paske si nou pa salye w jodi a, fòk nou ta engra anpil. E nou di w anpil mèsi pou sa ke ou fè pou nou. Pou kote ke nou ye jounen jodi a la, nou pa t janm panse nan jou sa yo si nou te kapab la. Paske men, travay la mache. Depi Jezi gen plan nan tout sa ke l ap fè e nou konfye de li, pa janm gen anyen ki lwen. Ou mèt te wè w te lwen, ke w ap avanse pre. E nou di anpil mèsi pou òganizasyon an ki travay pou nou, ki mache tèt an tèt, jis yo rive vin rele w, yo vin voye tout enfòmasyon nou ba ou. Paske kote ke nou te ye jounen sa, trajè a pa t yon ti jan dous pou nou, li pa t osi fasil paske nou yon fanmi. E kote ke nou t al antre nan òganizasyon an, nou gen Caroline Isabelle, jis ki te travay dosye nou, te voye ale. Men nou te gen anpil tan atè a, nou pa t kapab jwenn lè. Paske Bondye te mache nan yo menm, e li vin jwenn nou, li di fòk nou antre. E jounen jodi a vrèman, pandan ke m chita m wè nimewo telefòn mwen sonnen, yo rele m an premyè epi aprè yo vin rele m. M vin jwenn anpil fòs, anpil kouraj paske yo di m tèl jou, tèl jou, m ap gen pou m antre nan kò. E pou jou a vre, nou fè tout sakrifis ke nou vin antre, men nou pa t janm panse si nou te kapab antre konsa. Men Bondye fè travay li nan fason ke l vle. E nou di w anpil mèsi pou sa ke ou fè pou nou jodi a, e pou Bondye kapab ba w plis opòtinite pou kapab fè travay la mache, paske lakay pa bon, paske pou kote ke nou pase pou nou rive Mesik, e anpil move trajè, men Bondye li menm li deja konnen pou kisa nou soti, paske si lakay te bon, se pa konsa ke nou t ap fè l. Ebyen, a chak fwa n ap priye Bondye, nou toujou leve l nan lapriyè, l ap pwoteje nou. Paske kote ke nou gen fanmi l ansanm avèk nou la, madanm nou, pitit nou ansanm avèk nou, paske yo pa vle kanpe pou yo swiv videyo a. Paske se gras a madanm lan ki fè nou la jounen jodi a. Kote ke madanm lan li menm, li an gwosès. E Bondye vin pale nan kè Caroline, Isabelle, vin jwenn pastè nou reyini avèk òganizasyon an, jis pou nou kapab antre pa bò isit la, vin fè travay la mache pi rapid. Nou di w anpil mèsi, òganizasyon an, pastè nou, pou sa ke w fè pou nou jounen jodi a. Nou p ap janm ka fin di w mèsi pou sa ke w fè pou nou an la. Paske nou di w anpil mèsi pou sa. Jodi a se yon gras ke pou nou te kapab louwe non w pou sa ke w fè pou nou. Paske fòk nou loure non nou maten an. Nou di w anpil mèsi pou sa e pou kapab ede yon lòt k ap vini dèyè. Mèsi anpil, mèsi anpil paske men fanmi lan la, se te yon fanmi nou kat mele e ou kapab fè lapriyè pou nou paske nou deja gen Kris la kòm sovè pèsonèl nou e nou mande w pou kapab patisipe videyo a jis pou kapab leve nou nan lapriyè. Nou di w mèsi pou sa. Ke Bondye beni nou. Amèn.